Sa se yon istwa ki vrèman tris. Se yon mesye ki pa gen lajan, yon pòv k ap mache. Men, li rive yon kote, li kouche devan yon gwo kay. Li pa gen moun, li sèl, li pa gen fanmi. Epi vwala, kote l kouche a, se anpe kote gwo moun ki gen lajan, ke moun sa yo pral travay yo menm, yo gen yon malèt lajan ke yo pral fè pewòl, yo pral peye moun. Lè mesye a soti, li wè pòv la kouche devan lakay la. Epi menm kote a fi a wè l, epi fi a di, "Kisa w fè la? Kisa w fè la?" E mesye a di, "Sa se yon vòlè li ye, fè l leve la." Epi dam nan di, "An, e sa w fè?" Menm kote a, kisa l fè? Li depoze malèt la. Gade byen, ann swiv. Li depoze malèt la, e li antre anndan. Kisa l al fè? En, ann swiv, men li ale, li pran dlo, li voye sou pòv la. Li voye sou pòv la, li mouye pòv la, li di, "Leve la, kisa w ap fè la?" E menm kote a, mesye a menm mari a di, se yon vòlè l ye, e lejou ke w ta kouche la ankò, n ap rele lapolis pou ou. Epi sa k gade, ann swiv, pandan dam nan prale a, li kite malèt lajan atè a, si nou byen swiv, li ale. Pi pòv la menm, li leve tou dezole, tou dezole pou li ale. Epi li santi l tris. Pandan l prale konsa, lè l gade li wè malèt sa a ki nan men fi a, li wè malèt la atè a. Li retounen vin pran malèt la. Menm kote a, epi yo ap pale nan machin yo menm, epi mesye a ap di pòv sa a, moun sa a se yon vòlè, bagay sa yo ap panse. Lè pòv la ouvè malèt la, li wè se anpil lajan ameriken. Ann swiv, ou menm kisa w t ap fè ou menm si se te ou menm? Menm kote a, l ap retounen chèche moun yo. Se menm kote a tou, mari fi a ap mande, "Cheri, kote malèt la?" Li di malèt la dèyè a. Mesye a di, "Non, kote malèt la cheri?" Li di malèt la dèyè a cheri. Menm kote a, kèt, tèt yo cho, yo pa wè malèt la. Mesye a gentan ap bay fi a pwoblèm, e kote malèt la, li pa wè l. Menm kote a, fi a santi li enève. Ann swiv pou n wè ki reyaksyon yo. Tèt fi a cho, tèt mesye a cho, ke yo pa wè malèt la e ki plen lajan ladan l. Menm kote a, mesye a pale di a fi a kounye a akoz de lajan sa a. L ap pale di avè l. Ann gade, fi a di, men ann retounen ann al gade. Menm kote a, yo retounen, ann pran wout la ankò pou yo al gade. Menm kote a, yo pran wout la, yo ap tounen, epi yo ap retounen. E menm kote pandan yo ap pale nan machin nan, ann swiv, yo ap fè tèt yo travay, li tounen devan kay la, l pa wè malèt la. Men sa k pase, pòv la te pran malèt la pou l rankontre yo. Menm kote a, yo gentan kouri yo wè pòv la, yo desann, ann swiv, yo pral rankontre mesye a. E yo wè mesye a ap vini a malèt la, li pa ni kouri, li pa ni di yo anyen. Menm kote a, mesye a lonje malèt la bay fi a. Ann swiv, fi a ouvè malèt la. Li etone, li wè tout lajan anndan malèt la. Menm kote a, li kòmanse ap pale a mesye a, O, m sezi, m pa t panse w te yon moun konsa, apa w ban m lajan. Menm kote a, mesye a di, non, se malere m malere. Men li pa vòlè pou sa, se pa yon vòlè li ye paske yo te trete l de vòlè. Men sa pwouve m yon leson, ou pa ka malere pou w gen yon lòt defo ankò pou se vòlè. Sa pwouve m ke si w se malere, ou se malere, ou pa ka gen yon lòt defo ankò. Menm kote a mesye ap di non, se yon pòv mwen ye, mwen pa gen lajan, men se pa vòlè m ye, se kote m pa gen pou m rete. Menm kote a fi a di l, o, m dezole, m dezole paske m te trete w mal. M te trete w mal, eskize m mesye, eskize mwen. Kisa m fè, èske m ka peye w pou achte rad mete sou ou, pou chanje w, pou bagay sa yo? Hein? Mesye a di non. Mesye ap swiv. Mesye ap swiv. Dam nan pral pran lajan ba li, li di non, m pa bezwen lajan, se pa lajan m bezwen. Menm kote a li di non, se fanmi m pa genyen, mwen sèl, mwen pa gen kote pou m rete, se pa vòlè m vòlè, ou te imilye m. Mesye a di, mari a ap vini kounye a, li di kanpe, kanpe, kanpe. Menm kote a mari a sezi tou. Mari a di non, m pa panse w se yon moun onèt konsa non. Se w te yon moun serye konsa non. Hein? Eskize m, eskize m si m te pale w e avè w di konsa. Se pa fòt mwen. Se pa fòt mwen. Li di jodi a menm, enben m pral lakay mwen avè w, paske ou pwouve m ke se pa tout moun ki gen defo. Ou pwouve m ke se pa tout moun nan lari a ki pa bon moun. Yo antre, mesye a gentan kouri, li pran chanpou, li pran sèvyèt, li bay mesye, li bay pòv la, li moutre l banyo a, li moutre l douch la pou l al benyen. Li di apre w fin benyen, chanje rad sou ou a. Menm kote a mesye antre nan banyo a, l ap benyen. Gade, dlo sal ap sot sou kò l paske li fè anpil jou l pa benyen. L ap chanje l. Ebyen, konsèy pa m pou w nan videyo sa a, gade, ou pa ka malere pou gon lòt defo ankò, pou w renmen pran afè moun. Gade, mesye a gentan kouri, l al ba li rad pou l chanje l. Hein? Qui est triste, sa son triste, videyo a tris anpil. Paske yon moun ke ou doute k te yon lòt moun, ke l pa menm moun nan, e pa moun ou panse a vre. L ap gade bab li yo vrèman sal. Li gentan ba li rad pou l chanje l. Wè, mesye a chanje l, li mete bèl chemiz sou li. Koulè mesye a te nan lari a, se pa koulè l vre sa. Gade kòman l gentan chanje konplètman. Bèl soulye l nan pye l. Li gentan jwenn yon ankadreman. Men se akoz ke li pa yon moun ke yo te panse a. Kounye a yo soti avè l. Yo ale yon kote nan yon chanm. Yo rive yo di l, enben jodi a mwen konnen ke vrèman e m konn kijan pou m pale avèk moun. Dam nan di m dezole, m dezole, enben jodi a men kote m mete w pou travay epi pou kapab vin yon lòt moun. Dam nan di m dezole, m dezole.